Dezyèmman, moun k ap di tout moun yo gen blan yo, ban m reponn yo. Latino-ameriken, swa moun ki nan Amerik di Sid oubyen Amerik Latin, e pa blan yo ye non, bann egare. M pa site non moun. Poukisa? Poukisa? Yon moun ki di ou pa pale avèk lòt peyi, ou nan manti ak tèt ou. Bon, Larisi ap chache lòt peyi pou l pale. Lachin ki gen tout afè l, l ap chache lòt peyi pou l pale. E pa pale ou pale avèk moun nan ki fè w trayi non. Se sa w ap di ak moun nan. Ou wè Moïse Jean Charles? Moïse Jean Charles se yon lidè sosyalis revolisyonè. On lidè peyizan sosyalis revolisyonè. Ki moun li ye? Li gen karaktè, li gen diyite. Ayiti pa gen zanmi. Moun ki zanmi Ayiti se moun ki dakò pou n chita ansanm pou n pale. W ap gade m nan je, m ap gade w nan je. Enterè pèp ayisyen. Se enterè Ayiti ki devan. E m pral chanje diplomasi an. Diplomasi nou pral gen an, li pa p yon diplomasi pou pale pale non. L ap pral yon diplomasi ki pral chita plis sou komès. Ou wè jodi an, tout bagay sa yo, nou fin reflechi yo. Sa vle di, ou wè gen de moun ki vin prezidan, lè yo rive nan palè a, yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. Paske, si w pa gen yon politik piblik nan edikasyon, si w pa gen yon politik piblik nan sante, si w pa gen yon politik piblik nan ekonomi, si w pa gen yon politik piblik nan desantralizasyon, si w pa gen yon politik piblik nan pwodiksyon nasyonal, si w pa gen yon politik piblik nan sekirite piblik, sekirite alimantè, ou p ap ka dirije peyi a. W ap rive nan palè pou kwaze bra w di sa pou m fè la a. Bon, si w pa konprann sistèm nan, ou p ap ka dirije peyi a. Moïse Jean Charles monte sou pouvwa. Pakèt ou wè moun ki gen franchiz, ki pran peyi an otaj, se sèl yo ka fè biznis. Y ap konn jòj. Y ap konn jòj. Nou p ap kouri dèyè yo. Nou p ap kouri dèyè yo. Men fò yo respekte lalwa. E fò yo respekte prensip.